Yeah, yeah. Yon lòt fwa ankò, mwen salye tout moun k ap gade ti videyo sa, e but, m pa renmen pran tan moun. Men sa m ap di yo, ofri tan w pou pran li mèt se yon minit, oubyen 2 ou 3 minit, m panse k ap itil ou. Ya. Ti videyo sa, kisa m pote ladan l? Sa m pote ladan l etanke youn nan imigran k ap viv nan peyi Chili. Kisa m pote ladan l? E se ke m panse li p ap itil moun sèlman k ap viv nan peyi Chili non, men m panse l ap itil tout moun k ap viv etanke imigran. Men, espesyalman, mwen anglobe l e pa rapò avèk imigran parèy mwen yo, Ayisyen parèy mwen yo, k ap viv nan Chili yo. Kisa m pote ladan l? M p ap pran anpil tan nan men w. E 2 ou 3 minit m ap pran nan men w, e se si m panse tan pa m lan mwen menm, mwen ofri w la. E mwen pa chwazi ofri w li, se paske m ap chèche yon bagay nan men w. Non, se pa sa m vle. Men m chwazi ofri w li paske nan kè m, m renmen peyi m, m renmen Ayisyen parèy mwen. E m ta vle chak fwa pou m ta wè yon Ayisyen byen, se pou mwen l ap bon tou. Paske lè yon moun pale yon Ayisyen mal kote m ap travay, li pa fè m byen. Se sa. Brèf, m pase trè sou sa. Kisa m vin pote ladan l? Sa m pote ladan l, gen anpil Ayisyen mwen santi e mwen tande e mwen wè tou ki viktim nan Chili. Viktim de kisa? Gen sa ki mouri, gen sa ki blese, gen sa ki sibi lòt bagay tou. E men kesyon m ap poze nou, etanke ou menm k ap viv kòm imigran nan peyi sa, poze tèt ou kesyon, poukisa m pa viktim? Poukisa w pa viktim? Poukisa li pa viktim? Brèf, nou kanpe la. Avèk 3 ti kesyon sa yo, m panse ou menm w ap wè repons lan. Kisa k fè m di sa? Premyèman, si m ap swiv nan Chili, ki kote yon Ayisyen oubyen, bon, yon Ayisyen ka viktim pi fasil, se 2 kote. Swa nan lari, lè l ap mache apye, oubyen lè l nan transpò. Kòm nan Chili, se 3 tip de transpò ke nou menm Ayisyen nou frekante pi fasil. E se miklo, sa yo rele, sa ki se bis lan, se metro, metro a ki se sa ki gen an fòm, anpil Ayisyen rele l tren, men se pa li tren, gen tren, gen metro. Ok? E se 3 sa yo. Se tren, epi metro, epi miklo. Konprann? Se 3 bagay sa yo. Ya. Ebyen, kisa pou m poze tèt mwen ki pou enpeche m viktim nan yon peyi konsa? Premyèman, fòk mwen renmen tèt mwen. Dezyèmman, fòk mwen konnen poukisa m deyò. Epi, depi m konnen sa sèlman, m gen solisyon an. Sa ap enpeche m viktim. Depi w renmen tèt ou, tout rès bagay yo ap vini. Depi w konnen poukisa w deyò, tout bagay posib. Pa egzanp, m renmen tèt mwen. M p ap janm al aksepte yon Chilyen frennen m ak oto. M p ap janm al aksepte yon Chilyen tire m avèk zam. Dezyèmman, m konn poukisa m sòti. Swa m kite madanm pitit Ayiti, m kite manman papa Ayiti. Swa m gen madanm pitit sou kont mwen. Se mwen tout espwa yo. Se avni yo depan de mwen menm. Fòk mwen pran sans de responsablite m. Kisa sa vle di? Se nan lari m ka viktim. Bon, m pati mezanmi, se lajan, se lavi mwen vin chèche. Si se lavi m vin chèche, sa m pèdi nan klèb? La m ka viktim pi fasil. M gentan konnen se yon peyi ki gen rasis ladan l. M gentan konnen Ayisyen viktim anpil nan sans sa yo. Bon, yon Chilyen pa menm vle wè yon Ayisyen posede yon bèl machin. Si l pa ka vòlè l, li prefere kraze l. Li gen dwa pase la, li di, a, vye negro sa, m nan peyi m pa ka gen machin, li menm li gen machin. Li pa konnen si w ap fè 2 djòb pou w ka genyen l. Li pa konnen si w ap fè 3 djòb, si w ap pèdi nwit, si w ap travay maten nan nwit pou w genyen l. Li pa ka posede l, li pa ka vòlè l, ou konn kisa l fè? Li annik pase l kraze tout vit li, l ale. Ebyen, pou evite sa, sa m pèdi nan klèb nan yon peyi konsa? M pa di yon lòt moun ki Etazini, m pa di yon lòt moun ki Kanada, Frans pa ka fè l. Paske Chili an se yon nasyon, ekonomi l ap vanse, men li pòv. Li pòv nan lespri. Kòman w ka konprann si m vin nan peyi w, m vin chèche lavi, m pa ka posede yon machin? Ou pòv nan lespri, ou manke konesans. Ebyen, si m konnen sa, lè m pran pwen, se nan lari m ka viktim lan. Sa m pèdi nan klèb, sa m pèdi nan pwogram. Si m p ap travay nan nwit, kisa m a 11 è diswa, 11 è diswa, 1 è di maten, byen ke se yon peyi ki ouvri 24 sou 24, li fonksyone tout nan nwit. Sa m pèdi, sa m pèdi nan lari an? M p ap nan lari an nan lè sa a. Se lavi m vin chèche. M sot travay, m antre lakay mwen. That's it. Si m nan lari, enpe chilyen ap anmède m, l ap nwi m, negro culiao, patati patata. Qué me importa? Kisa sa enterese m? Sa sa enterese m pral tande yon moun k ap pale blablabla? M bèbè! Sa m vin chèche a m pran l deja lakay ou. Se yon jounen travay m sot vann, m vann jounen travay la, se lakay mwen m ap antre, ou mèt t ap pale, t ap joure m, t ap bagay, sa pa enkyete m. Mentnan, m konnen gen moun k ap gade videyo sa a tou ki gen dwa di, e si chilyen an tire kou sou mwen? Mezanmi, sa trè senp, pou w al lakay ou, pou w al nan peyi w, fòk ou peye avyon. Si w al nan goumen a chilyen an, ou blese l, y ap pran w, y ap gentan jwenn ou avan w ale, paske w pa pedwano, ou pa vesino yo, ou pa vwazen yo. Ou te ka fè sa se si w te Sendomeng avèk Ayiti, ou ta pase pa raje w t al lakay ou. Men fòk ou moute avyon, y ap pran w avan w ale. Gen yon pwovèb ki di, lè w al lakay moun, wè moun ap danse sou de pye, ou danse sou yon pye. Kisa sa vle di? Si chilyen an tire m kou, sa yon ti kou ka fè m? M pa ka al goumen avèk yon gwoup chilyen, mwen menm pou kont mwen. E menm ke m te gen 4, 5 ayisyen avè yo, m pa ka al goumen avèk mwen, menm ke m te gen 4, 5 ayisyen avèk mwen. Menm ke yo menm yo te 4, 5 tou, mye vo m meprize yo, yo tire kou sou mwen m ale. Mye vo m meprize yo olye m al nan altèkasyon avèk yo. Yo nan peyi yo. Y ap moute yon lòt gwoup, y ap chèche konn kote w rete, y ap veye w nan lari, w ap toujou viktim. Ya, m pase pwen sou kesyon lari a. Kesyon tren, kisa k fè yon moun ka viktim nan kesyon nan tren oubyen nan metro oubyen nan mikwo? Kisa k fè yon moun ka viktim ladan l? Chilyen an, ou konn kisa k nan tèt li? Avan l antre nan pwoblèm avè w, li chèche fè ti blag avè w. E konsa chilyen fonksyone. Li mèt se nan travay ou. Wè avan l griyen dan sou ou, wè avan li fè dan kannin yo. Byen ke m pa gen bèl dan. Men, ti sa Bondye ban mwen yo pa menm jan avèk pa anpil chilyen. Avan li fè, li griyen dan kannin yo, vye dan wouj li yo sou ou, ou konn kisa l fè? Li chèche byen avè w avan. Amigo, l ap trete w, ba w ti abraso, ba w ti akolad. Epi, pi devan, se la l al griyen dan sou ou. Sa k enpòtan, menm ke w te rive nan yon travay, oubyen w nan tren, chilyen an se yon bèt ki pè min. M nan travay, m toujou min. Hola, hola. Bonjou, bonjou. M pa nan griyen dan avè l. Ou pa ka nan griyen dan a chilyen. Depi w nan griyen dan avè l, w ap toujou nan pwoblèm. Ou nan tren an, avan chilyen an rive pou l griyen dan sou ou, li chèche fè yon blag avè w. Epi w hihihi, ou griyen dan avè l, ya, la diskisyon an pral pete. Si w nan tren an tou, ou wè yo fè yon gwoup, y ap pale tenten, fè kòmsi w soud. Paske yo gen yon sistèm nan yo, paske lontan depi yo te wè yon moun nwa sèlman, yo te gentan di a, se Ayisyen. Men kounye a, yo kòmanse wè gen Afriken ki nwa, yo kòmanse wè yo kòmanse wè yo twonpe de anpil moun yo te panse se Ayisyen, poutan se Kolonbyen, yo santi yo twonpe. Ebyen kounye a, ou konn kisa yo fè? Lè yo wè w ap pase, oubyen lè yo wè w, yo toujou di, "Comment ça va?" Pou yo wè si w ap vire tèt ou. Paske depi w tande "Comment ça va", se lang mwen, m ap vire tèt mwen. Yo gade si w se Ayisyen avan. "Bonjour, comment ça va?" Fè kòmsi w pa tande, ou soud. Fè kòmsi w bèbè. Sa se pwen enpòtan pou evite nan pwoblèm, nan altèkasyon avèk yo. Ki pou enpeche w viktim avèk yo. Ki lòt kote ankò w ka viktim? Nan diskisyon nan afè kay. M lwe kay moun nan, moun nan nan diskisyon avè m, m p ap kite moun nan pran m pase anba pye. Gen lalwa, gen lapolis. M ap rele polis, e depi m fin met polis ladann nan, m p ap rete nan kay ou a ankò. M pa bezwen al nan diskisyon, nan tire kou, fè sesi, fè se lòt bò. Mezanmi, solisyon an se nou k pou chèche l. Se lavi nou vin chèche. Nou pa ka ap aksepte viktim, mouri nan peyi moun yo akoz de kesyon rasis, de kesyon lòt bagay. Ya, se nan poz mwen te ye, m te pote ti konsèy sa yo pou nou. E se si m ofri w tan m, ou menm m espere ke ou menm ou ofri tèt ou tan w pou w aprann pran konsèy nan men moun, pou w aprann tande konsèy moun, pran sa ki bon an, jete sa k pa bon an. Mwen menm, mwen pran konsèy nan men w tou. E se si, se pa vre, e pa rapò avèk jan de bagay sa yo k ap fè w sòti yon moun ki nòmal. Ou konprann sa m di w la, k ap ede w avèk lavi w. M espere ke tout moun enjoy yo avèk ti videyo sa, se nan poz nan travay mwen m ye. E se la m gen ti tan pou m pote ti konsèy lan, ou konprann sa m di w lan. E m panse ke nan yon lòt poz ankò, e m ap pote lòt ti videyo pou ou. E m espere ke like paj lan, pataje l pou plis moun ka wè ti videyo a, k ap ede l e nan lavi l. E se si gen anpil lòt bèl videyo k ap vini ankò. E sitou sou kesyon rasis lan. Pa bliye m di w se pou sa m kreye ti paj sa. E se si, e m panse pi devan, w ap enjoy yo pi byen. M swete w, si se nan maten ou wè ti videyo a, m swete w pase tout rès jounen an nòmal, yon bòn joune. E si se aswè tou, m espere ke w pral dòmi byen, e nan non Granmèt lan. Tchaw.